Bonjou tout moun, yon gwo bonjou pou tout fanatik spò, fanatik boul e ki deja branche anba live la la a. Mesye, donk deja an di nou pataje live la o maksimòm. E jodi a se samdi, samdi 15 out 2020. E li deja fè 9 è 17, nou prezante ekskiz nou donk pou reta lan akoz de kèk ti pwoblèm teknik ki te koze. Donk, men nou nan kay la kanmenm. Nou salye de moun tankou Leonardo. Ah, e nou pral pale bagay jodi a, mesye. Donk, vrèman, m vrèman tris. E m santi vrèman e vokal la ale, vizaj la ale. Donk, se yon bagay ki vrèman tris jodi an la. Deja nou nan kay la, lè ap avanse, pataje live la o maksimòm mesye nan tout gwoup nou, tout gwoup WhatsApp, pa bliye w sou CDI FM. W ap swiv emisyon Se Spò ki pase lendi, mèkredi epi samdi depi l fè 9 è nan maten. Live, nou vin bay enfòmasyon e analize osi reyaksyon, nou reyaksyone avèk kòmantè yo. E pataje, epi n ap avanse konsa. Jodi a la nou pral fè yon analiz lojik de sa k pase, de evènman sa k pase yè. Gen moun m poko wè nan kay la la, fò n ta tann yo vini. Tag Petit Mam mwen tanpri. Bon, Petit Ma apèn m salye w la a. Pataje live la mesye vin pale. Franchman bagay sa son bagay ki tris. Sa e menm jan nèg la te di a ça me fait pleurer. Ça me fait pleurer mesye. Le grand FC Barcelone. Mesye sa fòn pale, fòn pale sou sa, fòn pale sou sa. Malgre m pote enfòmasyon pou nou men fòn nou pa kite sa a loubli, fòk nou pale sou li. Donk Dominique n ap salye w. Stevenson Beaugé m konnen w ap vin veye zen wi. Fritz 17 w ap vin veye zen zanmi m. M konnen w t ap tann live sa a wi. Tout. fanatik Barcelone yo, m pa konn kòman n ap fè jodi anba live la la mesye. Ou menm ki fèk parèt anba live la, pa bliye ou sou CDI FM, w ap swiv emisyon Se Sport ki pase live chak lendi, chak mèkredi pou chak samdi depi l fè 9 è nan maten. Nou vin bay enfòmasyon, nou analize osi e nou reyaji avèk e kòmantè w yo. Vin pale mesye, Stevenson Beaugé. Pataje, pataje, pataje mesye. Peti m konnen ke w ap koupe zanmi m. Si Jean Wilky te la, m t ap di tou ke l ap koupe. Leonaldo m konnen w an fèt. M konnen w an fèt zanmi m. Fritz 17, gade pwoblèm nèg yo mesye. Non, Peti Ma m pap ba w manti yè m pataje pè nou, m mal dòmi tou paske mwen m pat janm panse yon sezisman konsa te ka, yon bagay konsa te ka rive. Byen ke m te met nan tèt mwen ke Barcelone t ap pèdi klè e nèt. Ok, paske m te mete l 60 40, Barcelone li gen li te gen 40 pousan. Bon m pa t menm mete l 40, 30 pousan. Mwen menm mete l konsa men les grands chroniqueurs en Espagne, en parlant de Chiringuito, ou konnen nòmalman nèg sa yo lè yo pral fè lè match sa yo pral jwe yo toujou fè yon sondaj sou Twitter, enben yo te soti avèk 88 pousan pou ekip Bayern de Munich la l ap bat ekip FC Barcelone la. Se konsa l te ye. Wilky nou salye w zanmi m. M panse w pa t la wi. Li te 88 pousan chans pou ekip, daprè sondaj ki te fèt, ekip Bayern de Munich la te ka bat ekip Barcelone la. 88 pousan, yo te sèlman mete 12 pousan pou ekip Barcelone. Mesye sa son fenomèn. Cheri Kevin. Cheri, bon, danje, m salye w nan kay la, cheri. E jodi a n ap vin fè yon ti pale de sa k sot pase, de evènman sa a. Gen anpil nèg m kontan wè maten an la. Peti Ma m panse w pa t ap la. Jean Wilky m panse w pa t ap la. Stevenson m konnen Stevenson Beaugé t ap la nan kay la. Cheri ou pa ka pale konsa monchè. Ou pa ka pale konsa zanmi m. Byen ke sa l ye men ou pa ta lage l konsa. Wi mesye, donk, daprè sondaj ki te fèt, 88 pousan, ebyen moun te konnen ke ekip Bayern Munich lan t ap bat. Men pa nan degre sa a, 8 a 2 sa a, li vrèman, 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 men jan Wilky di a, nou oblije anplwaye mo a, li vrèman fè wont pou foutbòl espanyòl la. E jodi a la gen anpil bagay k ap pale. E wè. Bon. Bon, Peti Ma ou oblije dakò. Ok, Tony, an palan de Piqué, bon Piqué te fè deklarasyon l aprè match la, misye a di donk yo ta sipoze remodle ekip la nèt, li pa pale de sèlman staff teknik epi de jwè yo, yo ta sipoze fè yon chanjman global nan ekip lan. E si tout fwa li menm li se premye moun, donk si y ap pou ale li pa gen pwoblèm, li se yonn nan premye pou l ale nan ekip la. E sa Piqué ta fè konnen avèk pwòp bouch li. Ekip la bezwen remodelasyon ladan li. Cheri, cheri ou mande èske Messi ap tou bay vag, donk Messi li menm ki ta fè konnen e si tout fwa yo pa chanje ekip lan la a, yo pa chanje ekip la, li menm li sanse prale. E analiz nòmalman Messi ok si mwen menm analiz pam si Messi ta kite ekip FC Barcelone nan pap gen regrè ladann Messi fè ase pou ekip FC Barcelone nan. On ekip tankou Inter de Milan ap fè Messi trè byen. M pa konn sa nou panse, yon ekip tankou Inter de Milan, Messi ka. Stevenson gade non li tande. Wi, Messi ale nan FC Barcelone, nan Inter de Milan, li ka pote anpil fwi. Donk, ou kite FC Barcelone la ki nan kriz la nan moman la, li p ap tèlman deranje, ok? Li p ap deranje paske yo pa pral kritike w vrèman. W ap wè, ekip FC Barcelone nan pa fè tranzisyon an vrèman pou ekip la. W ap wè Cristiano Ronaldo, lè l ale, yo fè yon bagay an sòt ke y achte Eden Hazard. Si Eden Hazard li pa fè, li pa bay sa kòm Real de Madrid ta sipoze atann de li a, yo p ap gen pwoblèm pou yo voye l ale, men tranzisyon an li fèt. Èske w konprann? Ou vin wè ekip Real de Madrid la k ap monte avèk des jeunes joueurs ki vin pèmèt ke menm si demen si Dieu veut ekip Real la ta vin ap fè ti frap, men gen moun ki pou pran yo la relèv. W ap gade yon FC Barcelone la kounye a la. Ou pa ka le grand FC Barcelone. Bon m pral pale de Quique Setien. Remy nou salye w. Gade mesye pataje live la mwen tande. Pèsonèlman, analiz ke nou fè nou menm, Quique Setien pa dwe kanpe ekip la konsa. Ou kanpe ekip la 4-4-2 lozanj, ou mete, ebyen, Arturo Vidal ap jwe dèyè do atakan yo kòmsi m ta ka di w an 10 nan ekip la la. E pa posib Quique. E an palan de mesye an, yo ki t ap fè plan la pou yo voye mesye ale. Lè k ap konte pou yo voye Quique Setien ale. Enfòmasyon nou dwe konnen. Pataje live la. Remy! 6 mèt bon. E non V8 sa mesye, kote l soti avè l? E Tony, ou pale de Dembélé, èske byen ke Dembélé e sot anba fè yon bon tan anba blesi, men èske match de match yè lan, èske Dembélé pa gen ti plas li ladann kanmenm? Paske mesye a yo vwayaje avè l, sèke li te gen kapasite, li te ka, li pa t ka kòmanse byen si, men ou te ka mete Dembélé fè yon bagay nan match la. Quique Setien kraze ekip moun yo. Sa se si. Wè, donk, kou sa ankò, e Petit Mars, se yon bagay ki vrèman tris. Ou pa ka vann Arthur Melo, le Brésilien, mesye a ki gen 23 lane sou tèt li, epi w al pran, byen antandi, mesye a, Pjanic, nan ekip Juventus la. Gwo kou nèt, kou ki kòmsi, yow. Stevenson Beaugé, Stevenson Beaugé, w ap fete maten m konnen chanpay k ap pete, chanpay k ap pete zanmi, enben oke. Men fanatik Real yo nou mechan wi. Ekip nou gentan elimine, poukisa n vle pou lòt la elimine tou mesye? Se an Espay li soti. Bon kounya la rete Bayern de Munich ki son gwo, rete Leipzig. Bon entandi Leipzig pral jwe avèk Manchester City jodi a, m ap di Leipzig ki pral jwe ak Paris Saint-Germain. Match jodi a se Manchester City Olympique Lyonnais. Admettons que Leipzig ta kalifye pou final. Èske mesye an Almay wi bagay yo pral fèt? An Almay wi bagay yo pral fèt mesye. Gen Dominique Sylvain mesye sa ki pete 3 chanpay yè. Wi, donk ou pa ka pran ekip la ou kanpe l 4-4-2 lozanj avèk Arturo Vidal nan do Messi. Depi kilè Barcelone te konn jwe 4-4-2 lozanj? Sa pa janm. W ap kanpe ekip la 4-3-3, ok. Prensip ou kanpe ekip la 4-3-3, ou gen dwa pa jwe avèk Busquets, ou vin jwe. Gade yon match ou jwe fas Napoli. Kanpe ekip la konsa, ou jwe avèk De Jong an santinèl, akonpanye de Rakitic, mwen m pa t ap jwe avèk Sergi Roberto. Oubyen Sergi Roberto ta sipoze soti nan match la byen avan, paske mesye a ki p ap a la hauteur de match la. Sa se klè. Ok? Claudy nou salye w. Luzène. E w ap jwe an 4-3-3, De Jong an santinèl, oubyen si toutfwa w pa t vle jwe a De Jong kòm santinèl, ou jwe avèk Busquets epi De Jong epi Rakitic nan mitan teren an. Byen ke jwèt la ta p on ti jan mare paske vrè plas De Jong se milye defansif li jwe. Sa pa gen manti ladan. Ok, cheri m konprann sa w di an, men. E Dembélé pa t ap ka kòmanse, ou konnen Dembélé leve anba blesi, donk yo pa t ap janm mete l kòmanse match la. Jan w mete l la, w ap mete Piqué langlè Alba Semedo, Ivan Rakitic De Jong. Vidal te ka jwe nan mitan teren an vrèman. M dakò avèk Vidal la, avèk chwa Vidal la, men nan pwent atak la, ou te, menm Ansu Fati ou te ka kòmanse. Paske on moun tankou Griezmann, sa m wè Griezmann remèt li a la, match sa a pa pou Griezmann. Ou mèt ba Ansu Fati kredi a, mete l fè l jwenn konfyans nan tèt li, epi w kòmanse avèk li, Suarez nan pwent, epi Messi. Ekip la e 4-3-3 la anvi jwe, li konn jwe. Kanpe ekip la konsa, Setien. Setien ale. Sa pa gen manti ladan. Donk, Leonardo, bon, sa w di a la, li gon part de vérité ladan li. Li gon part de vérité ladan l. M pa wè pwoblèm. Tout jwè, tout gran jwè, yo toujou bezwen soutyen pou yo fè sa yo ka fè a. Men pa bliye w ap pale de Lionel Andrés Messi. Mesye sa ki fè anpil bagay, e pa paske, imajine w Neymar kite ekip la depi an 2015 vrèman, yo pa rive. Depi lè sa yo pa janm rive nan demi final, donk se kar de final ki bout yo. Men pa bliye w ap pale de yonn nan meyè jwè nan mond lan. E mesye sa li fè prèv li sèl deja. Donk se vre kap sa yo pa rive pase l. On moun lè yo jwenn soutyen an vrèman e li enpòtan, men pa di donk depi l pa Messi pa ka briye si l pa, e pa vre. Sa m pap dakò Leonard. Claudy, e pa ale la, e pa fini Messi fini. Ann analize byen mesye, e pa fini l fini. Ann pa, ann wè konpo ekip FC Barcelone nan. Premyèman, bon, an palan de sa, gen anpil pale k ap fèt la nan moman pou jwenn ranplasan ebyen de Quique Setien. Donk, Quique Setien ki prale nòmalman e klèb la, vestyè la, yo mande pou yo vini avèk Xavi Hernandez, lansyen jwè. Men pa bliye Xavi ki fèk siyen pou yon kontra 1 an ankò la avèk Al Sadd. Donk, mesye sa la, èske l ap ka posib pou l vin antrene ekip Barcelone nan? Y ap pale osi de Mauricio Pochettino ki ka vini ebyen antrene ekip FC Barcelone nan. Gen bri k ap kouri sou Thierry Henry osi. Donk tout sa yo se dè opsyon. Donk n ap pale de konpo ekip FC Barcelone nan mesye. Premyèman ou gon ekip ki vyeyès nan men w. Ekip la vyeyès, ou pa vle fè tranzisyon pou dè jwè. Ou pa vle fè dè rekritman. Ok, ou genyen Jordi Alba, mesye a kòmanse granmoun, travay Jordi Alba te konn ap fè 3 zan de sela, 2 zan de sela, li pa ka remèt yo ankò. Donk kiyès ou vini pou chanje? Tout nèg yo nan FC Barcelone gen 30 an mesye. Semedo ki nan 28 an la wi. Majorite nèg yo 30 an, Busquets ale wi. Messi, Suarez, tout nèg sa yo ale. Sa vle di ekip la gen, e pa jwè ki pa kapab, se sèlman ekip la vin granmoun, pwen bar. Se yon bagay konsa l ye. Non Anderson, li pa t fè demi final ane pase. Barcelone sou, bon mwen, depi 2015 Barcelone fè chanpyon, donk depi lè sa a, 2016, se kar de final li rive. Li pral sou 4 an la Barcelone se kar de final. Bout li sa. E toujou se donk imilyasyon k ap fèt. E pa sèl nou menm ki kontan non mesye. Donk gon milye teren yo rele mesye a Leon Goretzka. Mesye sa ki tèlman kontan. Mesye a di li twouve li trè amizan pou l imilye Lionel Messi konsa mesye. Loretzka di mwen menm m santi lajwa m, m santi se viv m ap viv lè m wè Lionel Messi figi l ale tankou timoun ki pa manje depi 3 jou. Lè n ap gade mesye sa e sa e analiz sa pou nou fè ok m dakò Barcelone 2015 lan te fè mye devan Bayern wi wi se te vre donk men e jan n ap pale a Neymar vrèman te ka ede ekip la vrèman yon moun tankou Neymar si l pa t ale kite Barcelone men sa c'est du passé Neymar gentan kite ekip la n ap pale de yon tranzisyon ki pou fèt nan ekip FC Barcelone nan pou vin remete ekip la sou kanp li la. Ekip la la ki fini, pa gen FC Barcelone ankò. Nou sanse prèske jwenn yon FC Barcelone ki prale prèske menm jan avèk E jan AC Milan te fini an la a. Donk si nèg yo pa leve pye yo, se yon bagay konsa k pral vin nan men yo la. Sa Raymond di la nan. One love, one life, one world, one fight, whole world, one night, one place, Brazil. Everybody put your flags in the sky and do what you feel. It's your world, my world, our world today. And we invite the whole world to play. It's your world, my world, our world today. And we invite the whole world to play. And me, Jean Chantelus Joalens, e ou di Ane pase Barça te fè demi final. Fas ki ekip li te fè demi final an Lig dè Chanpyon an? Sezon pase ou bliye se Liverpool ki te sakrifye l? 4 0 wi se Liverpool te ba li Joalens. E ane pase wi 4 0 a te tonbe a. Epi Liverpool t al fè demi final. Èske demi final li te ye? Èske se ane pase Barcelone te Oh Enfòmasyon brouye nan menm wi la. Ok, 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 mèsi Joalens. M dakò. Yes, yes, m dakò. Ok. Yo nou salye w, it is what it is, fanatik Real. Yes, e n ap retounen analiz de konpozisyon ekip FC Barcelone nan. N ap gade anfas ekip FC Barcelone nan te genyen Davis. Lojikman, e chwa ke Quique Setien fè a, Quique Setien fè a, l al mete l vrèman pou li al bloke Davis, li panse ke yo t ap kòmanse avèk Coman osi. Raple w Davis epi Coman, de nèg sa yo se de nèg ki trè rapid e trè teknik osi. Davis mesye sa ki savonnen mesye sa yo rele Semedo yè. Ok, mèsi pou enfòmasyon an. Ok. Wi, wi, m dakò. E Davis ki savonnen Semedo yè. Mesye, eben Quique Setien ki fè chwa l al mete nòmalman Semedo, li panse yo pral jwe ak Coman, lè fini pou l al mete Sergi Roberto nan lòt lèl la pou Coman. Yo pa kòmanse a nèg yo chanje, yo chanje dòn nan nan men nèg yo, nan men Quique Setien. Donk lè w wè sa, ou menm ki sa w al kanpe ekip, pito w kanpe ekip la 4-4-2 pla, ou pa kanpe l 4-4-2 lozanj, w ap jwe 4-4-2 pla, w ap vin jwenn rezilta w bezwen nan 2 lèl yo kounye a, w ap vin mete Semedo epi Sergi Roberto nan lèl la pou goumen avè nèg sa yo. Epi ou mèt kite Suarez, Suarez epi mete Griezmann oubyen Rakitic, ou pa ka mete Vidal ap jwe 10 nan ekip la, ou mete Messi nan pwent atak, ki mòd bagay sa Quique Setien? Ou merite ale zanmi m. Non, pa di depi Neymar ale Messi pa janm fè anyen mesye. Neymar son pwen fò li ye, bon byen antandi nou wè sa e nan ekip Paris Saint Germain an la, mesye an byen antandi samdi a e donk jodi samdi, yè vandredi a donk ki te jwe yon gwo match yon mèkredi a dizon ki jwe yon gwo match malgre li te rate 2 gòl, mesye a ki rate 2 bèl gòl nan match lan, men tou 2 gòl ki fèt yo tou ebyen e. Donk se li k fè yo. Neymar vrèman tap fè Barcelone anpil byen mesye men sa c'est du passé donk nèg yo ki sipoze fè yon remodelasyon nan ekip FC Barcelone nan sa pa gen manti ladann remodelasyon an sipoze fèt e gen anpil jwè ki pral ale yon moun tankou Piqué ki kòmanse granmoun nan ban defans lan donk ou sipoze di babay Langlè osi mesye nou pa pale de Langlè men Langlè jodi an la yè samdi yè vandredi an la Langlè ki voye vant li nan ban defans lan. Èske se pwisans ekip FC Barcelone, èske donk Bayern de Munich lan ki te twò rèd pou ekip FC Barcelone nan? Donk Langlè nou pa tèlman retwouve l. Semedo, Davis kenbe Semedo sa l vle l pa fè l, li pa posib. w ap jwenn nivo pwofesyonèl zanmi m. Ou genyen 2 djòl nou vrèman pa t reponn nan match sa a osi. Pwoblèm. Nògès zanmi nou salye w. Jodi a mesye m fè m pa bay enfòmasyon pou m pote bay yo. M te gentan konn se konsa l ap ye hein. Non, Anderson, Anderson Pluviose, sa w di a la donk li gen pa de verite ladan li, men pa fè sa. Donk, w ap wè Neymar, lè Neymar prezan nan match yo, li pote de bagay. Li pote de bagay, e sa k fè l pa t pote, w ap wè 2 dènye sezon sa yo, e paske l blese nan kaz, nan faz sa yo. E pa la a, la a ou wè l prezan, ou wè sa k pase. Byen ke pa tèlman gen de gran ki vini devan l, men se foutbòl li ye. Donk match sa yo jwe mèkredi a la a fas Atalanta a, donk pwouve vrèman Neymar se yon pyon vrèman enpòtan nan ekip Paris Saint-Germain an. E pa paske l p ap fè anyen san Messi, li se yon pyon enpòtan nan ekip Paris Saint-Germain. E yo pral jwe fas Leipzig la la, donk nòmalman si n ta mete l an 80 pousan chans, Paris Saint-Germain nan final. An 80 pousan chans, e pral gen prè de 30 an de sa la depi Paris Saint-Germain donk li pa fè sa. Ok, 80 pousan chans Paris Saint-Germain nan final, pa gen manti nan sa. Pataje, pataje mesye. Enfòmasyon sou Coutinho cheri m pral ba w la a. Men sa k di, Les drames pourraient s'enchaîner au FC Barcelone. Après l'humiliation historique contre le Bayern Munich, hier soir 8-2, les Blaugrana se retrouvent pendus sur la place du village par la presse. Le Barça s'inquiétait désormais du clause du contrat de Philippe Coutinho. Gen enkyè, gen enkyetid nan moman an. La star brésilienne n'est qu'à deux marches de soulever la Ligue des Champions en cas de victoire bavaroise dans cette compétition. Le FC Barcelone doit verser 5 millions d'euros à Liverpool. Donk, si toutfwa Coutinho ta pran Ligue des Champions la, non sèlman Barcelone ta sipoze bay Liverpool 5 milyon ewo, men jiska prezan yo poko konnen èske y ap kenbe Liverpool, Barcelone, paske ou konnen se yon prè li te ye, enfòmasyon sa poko soti, èske y ap kenbe ebyen Coutinho nan ekip lan, èske l ap prale. Donk se konsa li ye, men si toutfwa li ta chanpyon, enfòmasyon sou li, donk li gen pou l bay, Barcelone ap bay, ap li vèse 5 milyon ewo bay ekip Liverpool la. Men pwoblèm. Wi Anderson yo achte l pou Lig dè Chanpyon, men konbyen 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 fwa Neymar patisipe nan Lig dè Chanpyon li rive nan faz sa l rive la a? Li toujou blese. Men la a l pa blese sezon sa a, gade sa k pase. Men la ekip la nan demi final. Mèsi Leonardo pou soutyen an. Men mesye Coutinho, mesye Coutinho a mechan wi. Coutinho mechan. Ou bay ekip la 2 gòl, tout nèg fè youn ou fè 2. E pa posib. Banm ban nou enfòmasyon sou sa k pase sou bagay Coutinho a la. Ou wè Real de Madrid, ou konn sa Real de Madrid fè paske chak yon epòk, chak lè ekip Real de Madrid la li prete yon jwè yon ekip, e jwè sa depi yo vin jwe fas ekip Real de Madrid la yo toujou bay gòl. Sa ou konn Real fè? Real mete yon kontra li di depi se yon jwè prete li, li pral jwe anfas li, Ekip li prete l la gen pou l vèse 1 milyon ewo pou l jwe. Men bagay, men prensip. Ekip li pral jwe fas li a vèse 1 milyon ewo pou Real pou l jwe fas ekip Real. Barcelone pa fè l men sa k pase. Coutinho kenbe Barcelone li ba l 2 gòl a 0. 2 gòl pou kont li mesye. Pa posib. Val la. Mike, an nou salye zanmi. Bon, ou konn sa l te di deja. Val la m konnen m dwe wi. Mwen menm se sa fè m pa janm renmen fè gwo deklarasyon e anvan match sa yo. Donk m pa renmen deklarasyon sa yo. Vidal ki te mal pale. Vidal ki fè konnen donk epa se yonn nan e fas yonn nan meyè ekip mond lan ebyen e FC Bayern Munich lan pral jwe e pa nenpòt avè ekip nan Bundesliga a, men gad sa k pase mesye. Donk deklarasyon sa yo vrèman yo konn pote dè konsekans nefas pou ekip la. 9 è 45 hein. Pa bliye ou toujou sou CDI FM, w ap swiv se spò, nou vin analize, nou konnen konsa l t ap ye jodi an la. Tony zanmi pa m. When the going gets tough, going gets tough, the tough get going, tough get going. One love, one life, one world. Ka kritik mesye. One night, one place, Brazil. Everybody put your flags in the sky and do what you feel. It's your world, my world, our world today. And we invite the whole world, whole world. N ap pran tan sa a pou n salye kèk zanmi nou. Nou pa ka pa salye Dominique Sylvain, Madam Yonel Isaac, nou salye w, fanatik Real. Nou salye Valdanio, nou salye Petit Ma zanmi m. John Vanessa Nerestan, nou salye w. Nou salye Choubens. Mesye avèk respè. Nan tèt ekip FC Barcelone nan la, Joseph Bartomeu, mesye sa a ki ta byen renmen pou Pochettino vin pran tèt ekip la. Men, vestyè la, yo vle yon moun tankou Xavi Hernandez, l'ancien milieu de terrain de l'FC Barcelone de football. Mesye, ann serye. Bon, Prince, Prince Ander, nou salye w, pataje live la Prince. Lè w di si yo mete Coutinho bonè nan match la se 10 gòl. Mesye, pa bliye Coutinho se nan ekip FC Barcelone nan li t ap evolye. Donk, li t ap evolye nan ekip FC Barcelone nan, se paske li pa t tèlman o nivo, li pa t ka remèt. Donk sa yo te atann de li a, yo oblije prete l. Donk ou wè l te kòmanse match la epi l pa t regle anyen vrèman. Coutinho vin moute nan match la kote l vin jwenn ekip la vin gen konfyans etabli. Se nòmal vin pa gen twòp presyon, donk li fè sa l gen pou l fè, ann serye. Presyon an pa t tèlman wo ase, donk konfyans ekip la gentan etabli nòmalman, se nòmal pou bagay yo pase konsa. Men pa bliye se nan FC Barcelone Coutinho te ye mesye. Enfòmasyon nou dwe konnen. La lourde défaite de Barcelone contre le Bayern en quart de finale, donc, va nécessairement provoquer des changements dans le club catalan. Sa pa gen manti ladan. Le président Bartomeu a ainsi convoqué une réunion extraordinaire, men mo a, sa son mo kle li ye, une réunion extraordinaire d'urgence pour ce lundi 17 août, selon les informations de ARC Sport. Lendi la gon dènye reyinyon k pral fèt nan ekip lan pou yo konnen ki chanjman ki gen pou fèt nan ekip FC Barcelone nan. E pa posib mesye. Donk gen anpil moun tankou des Umtiti, nèg sa yo ki prale, sa e klè. Donk Rakitic osi ka ale. Li deja fè 9 è 45, 49 bien sûr. Jodi a la nou dedye show a paske sa k pase a nou pa t ka pa fè l, nou prèske bon, prèske pa manyen enfòmasyon pou sot chache jis nan kwen mond lan pou ou la a. Nou oblije fè plezi a fanatik yo pou nou pale nòmalman de match sa a, de fenomèn sa a ki pase yè. Barcelone ki pèdi fas ekip Bayern de Munich lan, yon fòs. Ebyen, yes, ebyen donk pou 8 gòl a 2, sa gen lontan mesye sa pa fèt, 8 gòl a 2, Donk yon festival e nou santi jan match la te ye a, tout tan Barcelone ap pran gòl, Bayern di m ap met gòl. Nèg ki t ap gad match la wè sa. Dèfwa ou pa konn santi ou konn bay ekip la 3, 4 gòl epi w santi w bon, ou p ap ba l ankò. Ebyen ekip Bayern Munich lan li menm si l te jwenn pou l te bay 25 gòl nan match ayè l t ap bay. E m santi Stevenson Beaujour t ap kontan wi. Pataje live la mesye m prèske ale. Vin pran enfòmasyon vin pale. Nou te oblije fè ti pale sa jodi an la sou ekip FC Barcelone nan. E Quique Setien vrèman, m vrèman desu de mesye an. Ou pa ka gon ekip konsa nan men w, byen ke ekip la vyeyès, men gon jan pou poze ekip la vrèman, donk ki pral ba w rezilta ke w bezwen an. Ok, w ap kanpe ekip la 4-4-2 lozanj, Arturo Vidal ou jwe nan do defansè yo an 10, e pa posib. Arturo Vidal ki gen yon aspè, yon jwè ki trè defansif, ou pa ka mete l pou l ap pote balon bay 2 atakan. Lionel Messi ou mete l nan atakan epi ou mete Suarez akonpanye li pou mete Arturo Vidal dèyè do l ap jwe an 10 pou pote balon ba yo. E pa posib Quique Setien. Donk chwa yo pa bon. Ekip la vrèman li vyeyès men chwa antrenè yo yo pa bon ditou. E tranzisyon an la li oblije fèt rapid nan ekip FC Barcelone nan. Donk lendi si Dye ve n ap pote pou ou kisa k te gen nan reyinyon Bartomeu te fè a. Lendi 17 out la la, Bartomeu ki k ap pral konvoke tout ekip la nèt nan yon reyinyon ekstraòdinè pou l konnen chanjman ki pral fèt nan ekip la la. Ou menm ki fèk vini, pa bliye, ou sou CDI FM, w ap swiv emisyon Se Spò, emisyon sa k pase live chak lendi, chak mèkredi, epi chak samdi depi fè 9 è nan maten, nou vin fè yon rezime pou ou de tout sa k te pase nan semèn nan, nou analize boul avèk ou, epi donk, nou reyaji avèk kòmantè yo. Jodi a la a 3 zè pral genyen Manchester City fas ekip Olympique la. Lyon ki pral jwe fas Manchester City. E mesye yo la ki trè konfyan, mesye yo ki trè konfyan pou match sa a. Yo raple yo di ke yo te bat yo nan faz de gwoup 2 gòl a 1. Byen ke sa se pa menm bagay la, men mesye yo di yo donk n ap konsantre sou match la, n ap konsantre sou objektif lan. Wè se konsa l ye. Men sa jwè sa fè li di, ki répon o non de Houssem Aouar. Vendredi, Houssem Aouar, le meneur de jeu de l'OM, était en conférence de presse d'avant-match contre Manchester City. Il a rappelé la victoire de l'Olympique Lyonnais sur les Citizens 2 à 1. Donc en Angleterre, en phase de groupe de la Ligue des Champions, mais il reconnaît que tout est différent cette saison. Le numéro 8 de l'équipe, Rudi Garcia, a invité ses coéquipiers, bien sûr, à se concentrer sur ce nouveau rendez-vous, car le passé est révolu. Men sa mesye a fè konnen, donk yo prale la aktyèlman la pou yo konsantre sou match la jodi a la a 3 zè, tout fanatik. E a 3 zè pil ap genyen kar de final ant Manchester City epi Olympique Lyonnais. Donk pwonostik mwen pou match sa a, m panse e bon 70 pousan chans, ann mete l 80, OMP e Manchester City bat. Byen ke foutbòl li ye, foutbòl la e 50 50, donk ou pa ka kouri di konsa, men avèk Manchester City sa a m te wè ki t ap jwe fas ekip Real de Madrid la, byen ke foutbòl e City ki byen kanpe. Nòmalman 2 gòl li bay yo se 2 gòl des erreurs défensives men City ki byen kanpe e ou pral jwe tou donk fas yon ekip e avèk antrenè ki se Pep Guardiola yon bèl antrenè e match mwen map tann la si tout fwa City ta pase sou ekip e Olympique Lyonnais a match map tann se demi final Bayern de Munich Manchester City a la ou pral gen Pep Guardiola ki konnen ekip Bayern de Munich lan trè byen. ok, k ap antrenè ekip Manchester City an la. Donk se yon match m ap tann donk avèk enpasyans la aktyèlman la. Non, Zakari sa e klè. Bayern sa m ap gade a la, mwen m wè l deja leve twofe a, byen si. Men kòm e foutbòl li ye. Bayern de Munich sa m ap gade la zanmi m, li deja donk leve twofe Lig dè Chanpyon. Byen ke gen anpil moun ki di sezon sa li un peu singulier. Donk men tout Lig dè Chanpyon, Lig dè Chanpyon mesye, pa gen manti ladan l. Li deja fè 9 è 55 bòn minit. Lè a prèske rive pou n ale, jodi a se 15 out. Nou salye tout zanmi k ap fete jodi a la, nan mwa sa byen si. Madam Yonel nou salye w, Fritiner nou salye w, Camilla, mesye Yonel kòman w ye zanmi m? Yonel ban m nouvèl ou kòman w ye? Mesye sa ki pa t tèlman byen. Guido Ismael nou salye w zanmi m. Fanatik Brezil, fanatik Real. Nou salye Antonia, Patrick Renia. Yes, se te yon plezi pou m te la jodi a la. 9 è 56, hein. An palan de sa, mesye, anvan n ale, enfòmasyon pou n ba ou, se ke le technicien allemand, donk ki répond au nom de Klopp, donk a conduit Liverpool au titre de champion d'Angleterre, le premier depuis 30 ans, depi 30 ans Liverpool pa pran ti koup sa a, Klopp li ba li li. Et ce, un an après avoir mené les Reds à la victoire finale de la Ligue des Champions, il avait également été désigné le meilleur entraîneur de l'année. Klopp, men bagay. Meilleur entraîneur de l'année. Se sendika dè jounalis anglè ki bay li. Le coach de 53 ans a été préféré à Frank Lampard, Chelsea. Brendan Rodgers, Leicester City, epi Chris Wilder, Sheffield. Ok Claudy, a 3 zè pil City ap jwe jodi a la. Dakò Stevenson pa gen danje zanmi m fò n pale. Fò n pale Stevenson Beaujeu. A 3 zè pral genyen ekip nòmalman ekip Manchester City a k pral jwe fas ekip Lyon ekip Lyon an. E nan sa ki atravè kar de final si tout fwa youn ta pase yo prale pou demi final. Donk mardi se retou demi final yo Paris Saint Germain fas ekip Leipzig la mardi si Dieu veut. Epi mèkredi, byen antandi, w ap jwenn Bayern avèk ekip k ap al bat jodi an la a. Mèkredi, Bayern de Munich avèk ekip ki pral bat jodi a la, se swa se Manchester City oubyen Olympique Lyonnais. Donk, se konsa l pral ye. Epi dimanch k ap vini, se fin la grande finale de la Ligue des Champions. Moun ki pral ranpòte koup Grande zorèy la la, donk se konsa l pral ye. 9 è 58. Pa bliye mezanmi, yon sèl randevou li depi l fè 9 è nan maten. Yeah, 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 jodi a 3 zè. Marcelo mèsi e 3 zè l ye. Choupi n bezwen nan studio tanpri. Fè n parèt Choupi tanpri m ba lo. Pa gen pwoblèm pyès zanmi m. A 3 jodi a pral gen bagay. Pa bliye, yon sèl randevou depi l fè 9 è nan maten, chak lendi, chak mèkredi, epi chak samdi. Nou vin la a, anba live la la a, nou vin analize boul, nou vin pote dè enfòmasyon, byen ke jodi a la a nou te plis kanpe sou yon sòt d'analiz e de rezime de match ki te opoze Bayern de Munich fas FC Barcelone nan, yon match ki te fini 8 a 2 an favè de Bayern de Munich, se yon katastwòf bagay sa ye, yon wont. E pral gen anpil chanjman ki pral fèt nan ekip, sa se si, nan ekip Bayern FC Barcelone nan byen si. Premyè moun se antrenè a Quique Setien ki deja pral lase kanpon l pou li ale la a, pa gen manti nan sa. Ou ka jwenn de moun tankou Piqué ki prale. Donk Messi e mesye sa di si pa gen de chanjman li menm li ka ale tou. Mwen menm m vote pou Messi ale nan ekip la. Ou pa ka fè, ou pa gen anyen ou pral fè la ankò. M vote sa a pou Messi ale, ou mèt ale. Donk gen de ekip tankou Inter de Milan e byen antandi k ap fè Messi anpil byen. E ou mèt kwè m mesye, Messi Leonel Andrés ki ta kite ekip FC Barcelone nan k al nan Inter de Milan, si tout fwa Cristiano Ronaldo ta toujou rete, byen ke ajan Cristiano Ronaldo a la se li menm ki gen tout responsablite yo la, pou konnen èske jwè a ap rete nan Juventus ou menm kòm chanpyona d'Italie a pral relanse ankò. Malgre nèg yo ap pran laj, Cristiano Ronaldo ki pral gen 36 an, Lionel Andrés Messi ki pral genyen sa yo li on afè de 34 an la, ou mèt kwè m chanpyona d'Italie a ki pral relanse. Donk li deja fè 10 è, donk se yon plezi pou n te la avèk ou jodi a la. Mèsi pou ou menm ki te branche. Pa bliye yon lòt randevou pral kase pou lendi ankò, nan menm lè a depi fè 9 è nan maten. Ok, donk mèsi pou nou tout ki te branche, ki te pataje live lan, ki te kòmante osi. Pa bliye toujou envite yon zanmi w vin pataje e abòne avèk paj lan la. Pa bliye fè sa, al abòne sou YouTube avèk CDI FM. Donk radyo sa se yon radyo k ap frape fò fò fò. Gen anpil donk lòt emisyon ankò. W ap jwenn mikwo m nan men m vandredi, samdi. Aswè a la ou menm ki se fanatik konpa, vin branche depi fè 9 è nan aswè avèk Anim Bèl Imaj. Mesye a gon jan l renmen di fè mikwo yo bay dlo medam. Ou gen pòt pa. Pòt ouvèt byen si dimanch. Ou gen Hubo Love, Hubo Love nou salye w nou ba w kredi a zanmi. Chak madi epi jedi osi depi l fè 5 è nan aprè midi. Vin met tout medam yo nèt. Tout mesye tou ki damou yo vin pran love, vin tande bèl ti koze nan zòrèy nou. Se konsa l ye. Nou salye Choupi, Wilford nou salye w zanmi m. Ford Baresto nou salye w zanmi m. Bon bagay! Mesye sa ki se youn nan sipòtè donk se spò Fort Baresto animatè nou Eric nou salye anvan n ale nou santi l t ap enposib donk pou n pa t ale pou n ta salye moun sa yo Eric nou salye w Yodna nou salye w zanmi m fanatik Real ki tèlman kontan jodi an la l ap fete l ap bwè chanpay. Dakò, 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 nou ale. Donk, yon lòt randevou kase pou lendi nan menm lè ankò. Mèsi, bòn joune. Randevou a jodi a e 3 zè nan aprè midi. Bon bagay.